sèl mwen andedan la m ap kalkile anpil bagay. Ou kwè janm wè moun sa wè damou la? Ou kwè Doka pa gentan rive lwen ak bri sa m tande a? E si mwen avèk Odoka sèlman k nan kay la. Fò w pran anpil prekosyon Odoka. Ou konn jan manmi ye, manmi s on moun ki travay di anpil pou l mete nou kote nou ye a. E manmi jalouz. Sa vle di fò w pran anpil prekosyon. Paske jèn gason sa yo deyò a depi yo, sitou bèl timoun, li ka tou pwofite de bèl ou, li ka poze renmen li pa renmen w vre. M ta swete w pa lage kò w pou w lage kò w epi pou w kite jou lè fini. Aprè lè w bezwen yon bon moun pou w ka jwenn yon bon moun ou pa jwenn li. Sèl sa m ap di w. Bon sista ou konnen depi w pale m toujou tande. Ou pale m toujou tande, ou wè legliz ou pa vle. M pap fè wont ou konnen m ap al legliz wi. Ou konnen m te di manmi achte 2 bagay pou mwen li poko achte yo m ap tann yo. Sèlman pran prekosyon sèl sa m di w pran prekosyon. E veye, veye, toujou veye si l pa gen lòt moun menm si w wè l ap pran pòz li renmen w la, li ka ap lòt fi deyò. Dakò sista, pa de pwoblèm. Ya, m ta swete ke w pran prekosyon. Konnen m sot legliz ke m fatige. M ap pran rantre anndan chanm. Al kouche m. M tou ale. Kèt men, m pa konprann telefòn sa menm non ba. Apèn met yon telefòn nan chaj, li gentan dichaj. Chanje merite chanje. Ap chanje wi. Kèt. Mesye, m te an kontak ti dam sa deja. M pral eseye tante chans mwen, m pral rele l. Paske m te rele l, li pa t vin. Li gen dwa te prese tou, m pa ka jije l mal. Li di m pale silteplè. Bonswa. Bonswa. Ou anfòm? Mwen anfòm, wi, ou menm? Anfòm. Ou ka ban m 2 minit silteplè? Non, m prese, m pa ka kanpe. Menm yon sèl? M pa kapab paske m pa ka rete la ankò. Se vre? Silteplè. M nan lari bonè, m pa ka rantre lakay mwen ta, fò m ale. Menm 2 segond ou ban m sa ap fè m plezi. Bon, ebyen, pa gen pwoblèm, men fò w ta fè rapid. Silteplè, fè yon ti rapwoche la, paske ou wè nan lari ou kanpe bay. Fè yon ti rapwoche la, paske yon bèl moun tankou w konsa pa ka nenpòt kouman. M kontan rankontre w, mwen m sonje m rankontre w deja. Mwen menm? Yeah. Non, se pa mwen. Ou gen dwa pa sonje, mwen m sonje, m rankontre w deja. Non, m pa raple m rankontre yon moun tankou w non, mwen menm. Oh. Kòm m p ap fè diskisyon avè w, bon, non pa m se Konklizyon. Non pa m se Naydine. Se katye w abite? Wi, se katye a m abite. Yon bèl moun konsa, m panse se yon Afrikèn. Ayisyen w ye oubyen? W ap gade m avèk de zye epi m ap pale avè w la, m pa kwè si m pa ta. Kòm m te deja mande w 2 minit, ou pa t menm vle ban mwen l menm, pase yon bèl moun tankou m pa ka nan ba w manti, m pa nan kenbe w long. Pase m pa konn ki wout ou pral fè. Silteplè, ou ka ban m kontak ou? M pa kwè m ap ka fè sa pou ou non. Poukisa? Bon, m jis p ap ka fè l. Men m pa ta kwè ap mande w kontak ou, e pa, se w pou yon lòt bagay, se pou sa ou panse. Ou konprann? Yon bèl moun tankou m ka jwenn de bon konsèy nan men w. M pa panse anyen ki kontrè non, sof ke m p ap ka ba ou l. Silteplè, kwè nan mwen. M p ap ka ba ou l, oke? Malgre pou la premye fwa w rankontre m, men m pa ka di w kwè nan mwen konsa, mwen e mwen ki konnen ki moun, ki jan de moun mwen ye. M pa panse se pou sa ou te ka fè m kanpe la. Si se pou nimewo telefòn mwen, w ap ka jwenn li, oke? Silteplè, cheri. M p ap ka ba ou l. Ajenou pou m met nan pye w? Non, poukisa tout sa? Paske yon bèl moun tankou m pa ta kwè bagay, ou ka panse se yon dyab mwen, bagay, ou pa byen pè cheri. Ok, ban m mete l pou ou. Mèsi, se Naydine? Wi, se Naydine. Ok, anchante Naydine. Anchante, m ta swete ou pa tèlman nwi m paske m pa gen tan pou bagay sa yo. Ok, m konprann cheri. N ap jere sa. Men w pa di m kilè m ka rele w. Bon, si se pou rele m, depi ou pa rele m nan yon lè ki tèlman avanse, m panse w ap jwenn mwen kanmenm. Men si tankou w al rele m lannwit, twò bonè osi, ou p ap jwenn mwen paske m p ap ka pale. M pa ta vle m rele w se nan lè ki nwi w. Bon, nòmalman mwen ale lekòl bonè, m tounen bò 4 è. Ou ka rele m nan 5 è konsa. Pa gen pwoblèm Nadine, m ap rele w. W ap rele m sou ki bi? Bertine? Sou ki bi w ap rele m? M deja di w sa cheri, yon bèl moun tankou m ka bezwen de bon konsèy nan men w menm, ou konprann? Se pa pou sa w panse, m ta renmen zanmi yon bèl moun konsa. M ta swete sa. Bon, m p ap ka rete non, fò m ale. Pa gen pwoblèm. Dakò. Anchante. Dakò. M kontan wè w cheri. De menm pou mwen menm tou. M pa t ka tann non paske m te anvi konnen kisa sè w la te di w. Ooh, anpil bagay! Li poze m anpil kesyon. Li fache? Li fache, li panse m pa ba l verite. L ap mande m èske pa gen anyen ki fèt. M di l non, pa gen anyen ki fèt. Nou pa rive. Li nou poko fè. M di l nou pa rive twò lwen ke sa. Li pa pran. Franchman, li pa pran. E pa gen anyen ki fèt vre. Non, ou konnen le pli souvan, Grand sè yo se toujou konsa, yo anvi konnen èske ou pa gentan rive lwen, lè w apèn nan yon relasyon konsa, ou konprann, sa toujou rive. Ou oblije, m pale ansanm avè l, m ba l yon pawòl kanmenm, men li pa fin asèpte a 100 pou 100 avè m. Kounya la kè w fin sote la? Kòman sa se fèt? Kòman fè ke m pa sote a? Bon, pa gen anyen ki fèt, li di ki fèt. Non, men kounye a, listen. Men kounye a la, li enpòtan pou ta fè pou li kritike w pou bon. Kòman sa? Ou pa konnen si m fè l l ap pi mal? L ap pi mal? Wi, l ap pi mal. E si manman vin konn sa menm? Pwoblèm. Ah, mesye, listen, mwen m pa wè sa se yon pwoblèm. A vle di, m prè pou tout sa k ta rive, ou wè sa m di w la? Ou kwè nan sa w a di a? Oh, believe. M p ap bay manti cheri, si m pa t renmen w, ou wè sa m di w la? M pa kwè m t ap pran di tan, ou wè sa m di w la? M panse lè sa fè m pa vle fè anyen, m panse lè w fin fè l, w ap toujou chèche w. Jenn gason se toujou kòmsa l ye. Men si l ap pran pòz li renmen w, se toutotan sa ap bon. Pa fè sa Lady, pa fè sa. So m renmen w anpil. M pa ta vle pou w gade sou sa sè w la di w la, poutèt sa pou prive m de sètèn choz. Ou wè sa m di w la, tankou pou pa bo m, ou wè sa m di w la, anbrase m tout sa, ou konprann? M ta renmen E pa sa l di w, e pa sa l di w non. E pa sa, ki sa l di m? E pa sa l di w, ou konnen sa l di a byen. Ki sa l di m? Ou konnen, m pa bezwen menm di w menm. Pa fè sa girl. M konprann sa l di a. M konprann, sa vle di e gran sè l ye, se nòmal li dwe pale. Men pa poutèt sa, ou konprann, ou chwazi prive m de, ou konprann? Pa fè sa girl. Ok. Konnen m renmen w anpil. Ya, ou konnen. Apa m pa janm tande w. Mwen la wi madanm, m eseye rele w mwen m pa jwenn ou kilè sa. Se vre? Wi. Epi poutan se mwen menm ki rele w m pa ka jwenn ou non. Oh oh. Genlè lè m ap rele w se lè sa w ap rele m tou. Mezanmi ou rele m ou pa jwenn mwen, ou te ka vin wè m, ou te ka pase wè m. Bon m di w pitit, ou konn manmi pa la. Sista pa vle m sòti. Epi ankò. Ou konnen, li lekòl, anplis tou, pou l ta sòti, fò m ta la ansanm avè l. Paske m pa ba w manti cheri. Amerikèn se yon nasyon m renmen anpil. Se yon nasyon m renmen anpil paske Amerikèn p ap sòti, yon Ameriken p ap janm sòti san l pa gen madanm li bò kote l. Ou konprann? Ou pa renmen sa li di. Men, li mèt yon jou samdi oswa yon jou dimanch. M te ka al wè l. Ou pa vle, sista pa vle. Fò m ta la, cheri, fò m ta la. Manmi pa vle. Fò m ta la. Sa vle di si m ap la, li pa pwoblèm. Ou konprann li di? Ah bon, epi m panse si fò w ta la, ou ka konprann sitiyasyon an, m pa wè nou lontan, nou pa pale, ou te ka ba l yon ti chans kanmenm. Ebyen pa de pwoblèm, m espere, m espere, m espere n ap jere sa. M espere n ap jere sa. Pa gen pwoblèm. Lòt semèn, m ap fè l al wè w, ou konprann? Nou abitye al kouri, ou pa wè depi lòt jou nou pral kouri. Kòmsi tèlman fè m mal pitit. Ebyen, jodi a se wikenn li ye, sa vle di se nan pwomnad nou ye. M pa konnen, ou te sòti oubyen? Bon, m pa t sòti non, mwen menm osi, m kite lakay mwen pou m al fè yon ti mache. M pa wè anyen ki pa serye m ap rive. M jis ap mache. Ebyen, nou ka kontinye wout la ansanm. N ap kontinye ansanm. Ebyen, pa de pwoblèm. Mesye chak jou map rele Lady sa m pa janm ka jwenn li mesye. Rele sou rele m pa ka jwenn li mesye. Kote l ye? Wè, li pa disponib. Se bagay m t ap chache depi anlè m jwenn li atè menn. M pral rele ledi sa la, bay kòman, m bay tcheke patnè m yo, m bay tcheke Gwey la, ou konprann. Pase Gwey se bon patnè m natif natal rezèv, m pral di nèg yo sa pase m te pale avèk Gwey de sa. M potko konprann, m pral pale ak misye. Pow! Sa k ap fèt ti mesye? Nèg poze. Konnen nèg la menn. Nou t ap tann jou sa mesye, mwen tout nèg vini la, klasik klasik. Ou konnen menn. Yon jou konsa menn, fòk ou mete w non jan pou w apwopriye a jou a menn. M kontan sa anpil mesye, nou fè kè m kontan. Sa k ap fèt menm? Bon, ou konnen nou la move lavi. Konklizyon papa, kòman bagay yo ye menm? Ah bon, konnen, nèg still poze. Ah bon, pa janm pale m de Lady a ankò. Ah monchè, ou konnen menn. M gen pou m pale avè w. M te m pa janm rankontre l, m pa konn ki bò l rete. Sa w pral di m nan rezèv pa ka tande l. M p ap ba w manti menn. Yeah frero, sa k ap fèt menm? Ah ou konnen menn, nèg poze menn. M pa tande w menm non. Nèg la, apa w pa janm pale m de Lady a ankò menm? Monchè, Lady a nou t ap pale de li a menn. M te kwaze avè l kanmenm. Oh, w te jwenn manzè ankò? M te kwaze avè l plis konvèstasyon epi nimewo tonbe. Se sa menm m poko janm rele l. M te gen pou m di w sa anvan, ou konprann? Se patnè ap patnè nou ye depi lontan. Fò m di w sa pou w ka ban m yon ide de sa, ou konprann? Monchè, ou konnen w pa okouran de sa k te pase a, donk misye te jwenn yon lady l rankontre, l te rele l, lady a pa t ret sou li, men li rankontre lady a ankò, lady a tande l epi li bay number phone li. Ki konsèy ou ka bay misye, kòman pou li rive sou li? Just bay nèg la yon konsèy papa. Bon, jan w esplike m sitiyasyon an, m gentan wè, m gentan wè kisa m t ap fè si se mwen menm ki te nan sitiyasyon an. Ou wè patnè, nimewo sa l ba w la papa, piga w bat pou w rele l nan yon lè ki p ap bon pou li. Paske si w rele l nan yon lè ki twò ta, granmoun li ka fache, paske ou konnen de, ou konnen bout granmoun yo. Men piga w rele l tou nan yon lè ki twò bonè tou, paske ou ka deranje l tou, paske l gen dwa pa t byen dòmi nan sware a, epi se nan lannwit tou. Donk, fò w fè atansyon. Se jan w wè m di w la. Donk, piga w, lè l ba w nimewo a, pa bat pou w rele l nan yon lè k ap deranje l. Bat pou w rele l nan yon lè k ap bon pou li. Epi, nan menm moman tou, m panse ke l ap jwenn tan pou l pale avè w tou. Ok? Se konsa l ye mesye, ou konprann, se pi gran nou ye depi, si m ap fè yon bagay m pa tcheke nou, se yon erè m fè. Ou konprann? Se yon erè m fè, fòk m tcheke nou pou konsèy sa nou ban mwen. Yeah, E enpòtan mesye, paske dèfwa ou pa konn kisa moun nan ap fè lakay li, dèfwa l okipe, ou rele l, ou vrèman deranje l. Sa w di a enpòtan, sa rezèv di w la se trè enpòtan. Men m gon grenn konsèy m ap ba ou menn, sa ou konnen mwen yon ansyen m ye, fò nou respekte sa. Yeah monchè. Ou wè lady sa yo, de nos jours, ou konnen tan an vin evolye kounye a, sa vle di gen kèk metòd ki chanje, gen kèk prensip ki chanje. Ou wè, pa kouri di lady a ou renmen l non, pa kouri fè sa. So, konvèse ansanm avè l, bay dyalòg, ou konprann, abitye ansanm avè l, fè l santi lè w ap kominike ansanm avè l, sa enterese l, sa enpòtan pou li, ou wè. yon fason, sa vle di, pale ansanm avè l, pale ansanm avè l, ou wè. Chèche yon relasyon, atache ansanm avè l. Ou wè, aprè nou fin alèz, nou fin alèz, epi lè sa, an souriyan oubyen an palan, ou ka kòmanse abòde l, ou konprann, nan yon sans, men pa rive an patan sou li pou gentan montre l ke ou te swaf li, ou te sesi, ou te sela. Lanmou pa konsa. Ou wè sa m di w la, si w ale konsa, w ap teni echèk. So, gade kòman ou ka amize ansanm avè l, sa vle di rele l detanzantan, lè ou rele l mande èske ou pa deranje l, ou konprann. Èske ou ka pale ansanm avè l, ou konprann, mande l kòman, ou konprann, salye l, yon fason pou l ka toujou kontan. Toujou gade si w ka fè l souri, epi m panse sa se youn nan meyè fason ke ou ka ateri menn epi pou jere sa. Ou wè sa m di w la? Monchè, Grey, se enpòtan, se enpòtan. M p ap ba w manti, m ap kòmanse fè konvèsasyon avè l pandan m gen kontak li, men m poko rele l. Epi, daprè konvèsasyon mwen menm avè l, m swete ke m fè w rekonèt moun nan, ou konprann? M swete sa. Monchè, pa gen pwoblèm. Mesye, m kontan anpil, m ap deplase. Enben ok. An bon lòt fwa ankò, mesye, m lage cha. Enben dakò. Pa gen pwoblèm. Yo, men ban m nouvèl ou non, men nou konprann? Ou konnen, nou la konsa, sèlman ou konnen. Peyi a pa ofri nou anyen antanke ti jèn. Peyi a pa ofri nou anyen, vle ou pa menn. M gen pou m kite peyi a papa. Ah monchè, ou poko ka kite peyi a konsa menn. Mwen e la m ap rete baz. M p ap fè wonn dèyè pòt baz. Pase peyi a se nou menm pou ki fè l. Se nou menm, se nou menm ki dèyè mesye, e nou menm k ap fè lonè peyi a, nou pa ka kite l konsa. E Ayisyen w ye, nou al nan peyi w al pran imilyasyon nan lòt peyi blan menn. Li pa enpòtan menn, ou konprann? Ann met tèt ansanm, gen pwofesyonèl menn bagay pwofesyon, ou ka aprann yon pwofesyon epi w ap travay paske ou konprann peyi a, konn a bay kidnapin nan peyi menn, bagay sa yo trè danje menn, si w pa pridan yo p ap wè. Monchè, a chak fwa m chita m ap reflechi, etanke jèn, chak maten m leve menn se sou yon tab domino ye menn, pa gen travay menn, pa gen travay, pa gen anplwa menm pou menn. Chak maten w leve se sou kont paran w ye menn, si paran pa mete chodyè sou dife, sèke ou pa ka fè sinakwa menn. Se pwoblèm sa k gen nan peyi a, menm politisyen yo menn se ap nan bay kidnapin nan, nou konprann. Men so menn, m te kontan tande w, m p ap rete non menn. Paske gen anpil bagay konn fè w brase ou mèt tèt ou menn. Enben ok, enben dakò.